Byenveni sou chanèl Teknima Ilo Resolve a, pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a la epi aktive ti klòch notifikasyon yo konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la. Ebyen nan videyo nou pote pou jodi a, nou vin montre w kòman pou kapab rejwenn yon foto oubyen yon dokiman ke ou genyen e san ou pa rann kont ke ou elimine sou telefòn ou. Vwala, si toutfwa ou ta gen telefòn ou, epi w al nan galri telefòn nan, epi san rann kont, ou efase yon foto oubyen yon dokiman enpòtan ke ou pa t vle efase. Ebyen nan videyo nou pote pou jodi a, sa nou vin montre w, nou vin montre w kòman pou kapab rejwenn foto oubyen dokiman sa. Vwala, si m ap swiv la, mwen gen yon Samsung Galaxy nan men m la. E si m eseye al nan galeri telefòn nan, nou pral eseye efase foto sa a. Nou pral la nan siprime. Nou fè siprime, vwala. Si n ap swiv la, nou wè nou pa genyen foto a la ankò, foto a siprime. Ebyen, pou n kapab rejwenn foto sa a, sa n ap fè, nou pral nan telefòn nou an, akote, adwat la, nan 3 ti ba sa yo, n ap fè yon klik la. Nou pral nan kote ki di kòbèy la, si n ap swiv la, nou ba l yon klik ankò. Si n ap swiv la, nou wè nou gen foto ke nou sot elimine a, nou wè foto a la. Ebyen, pou n kapab remodifye foto a, voye l nan galeri ankò, n ap fè yon klik sou li. Lè n fin fè yon klik sou li, nou wè la di siprime. Si n fè siprime la, foto ap siprime, nou p ap janm ka rejwenn li ankò. Ebyen, pou n ka restore foto a, retounen modifye l, voye l nan galeri ankò, n ap fè nan restore la a, nou fè yon klik la nan restore, vwala, nou wè foto a deplase, li gentan al nan pati galeri telefòn nan. Si n ap swiv la nan galeri telefòn nan, nou wè foto nou sot elimine a, li retounen nan galeri telefòn nan e kòrèkteman. Si toutfwa ou ta gen yon dokiman oubyen yon foto ou pa t vle elimine, epi san rann kont, men w al tonbe sou li, ou elimine l, ebyen se fason sa ou kapab retounen rejwenn foto sa a ankò. Ebyen se tout sa nou te gen nou te pote pou ou nan videyo jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an konsa pou pa rate pwochèn videyo ke nou pral poste sou chanèl la.